Bonjou tout moun, mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè, se toujou yon plezi pou n antre lakay ou, pou nou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. Nou di w mèsi pou ou menm ki deja abòne, ou menm ki poko abòne nou ankouraje w abòne ak paj la pou w pa rate okenn nouvèl enpòtan. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse e pataje videyo a pou nou silvouplè. Mèsi. Jodi a se 14 oktòb 2024, se yon jou ki chaje ak gwo devlopman nan divès domèn, soti nan politik rive nan dezas natirèl e, nou kapab di, ak esplorasyon espesyal. Pandan kous prezidansyèl Etazini ap chofe, Florid ap lite kont konsekans siklòn Milton, epi NASA ap prepare pou yon misyon istorik sou lalin Jipitè a. Chak nan evenman sa yo gen enpak sou kominote yo, kit se politik, ekonomi ak syantifik. Nan atik sa a, nou bral antre pi fon nan sijè sa yo ak esplikasyon jeneral yo. Eleksyon prezidansyèl 2024 la nan etap final li, kote Vis Prezidan Kamala Harris ap fè fas ak ansyen Prezidan Donald Trump, tou de kandida yo ap goumen pou asire vòt nan eta kle yo, tankou Wisconsin ak Michigan, ki esansyèl pou detèmine rezilta eleksyon an. Eta sa yo, yo souvan rele yo eta balans, ka vire nan nenpòt direksyon nan yon eleksyon, e vòt elektoral yo esansyèl pou yon kandida genyen eleksyon an. Pandan eleksyon an ap pwoche, tou de kandida yo ap ogmante efò yo pou yo atire votè ki poko deside yo. Vis Prezidan Kamala Harris mete aksan sou pwoteksyon anviwònman an ak sante piblik, pandan ansyen Prezidan Trump konsantre sou kwasans ekonomi ak sekirite nasyonal. Eleksyon an deja kòmanse ak vòt davans yo, epi kous la rete trè konpetitif. Si kous la rete sere konsa, sa kapab mennen nan yon kontestasyon legal oswa resansman vòt yo, espesyalman nan eta tankou Michigan, ki te jwe yon gwo wòl nan eleksyon 2024 la. Rezilta a ka gen gwo enpak sou politik peyi a, sitou sou dosye imigrasyon, swen sante ak relasyon entènasyonal. Florid ap lite kont konsekans siklòn Milton ki te pase ak van kategori 4. Plis pase 400 mil rezidan toujou rete san kouran, epi efò rekiperasyon yo ap kontinye. Administrasyon Biden nan anonse 600 milyon dola nan asistans federal ki vize ranfòse rezo elektrik la pou li kapab reziste pi byen kont tanpèt ki ka rive nan lavni. Your home, not only helping you recover, but to help you build back stronger. Ekip ijans yo ap travay san rete pou yo retabli kouran, netwaye debri, epi bay manje ak moun ki afekte yo. Malgre efò sa yo, gen kèk zòn ki espire rete san kouran pandan plizyè semèn. Dezas natirèl tankou siklòn Milton montre risk ogmante ki soti nan chanjman klimatik, kote tanpèt yo ap vin pi entans epi pi souvan. Pri ekonomik alontèm siklòn nan estime nan 1 milyon dola, sa ki afekte biznis lokal yo, agrikilti, e nou kapab di anpil rezidan afekte nan katastwòf siklòn Milton nan. NASA ap fè aktyalite ak misyon ki pral vini sou lalin Jipitè a, Europa, ki pwograme pou lanse trè byento. Misyon Europa Clipper la vize evalye si lalin glas la kapab gen kondisyon ki apwopriye pou lavi. Europa se yonn nan kò selès ki pi enteresan paske syantis yo kwè gen yon oseyan anba glas lalin nan ki kapab gen kondisyon ki apwopriye pou lavi. Europa Clipper carries the most sophisticated suite of instruments that we've ever sent to the outer solar system. It carries a radar that can penetrate through ice like a CAT scan to find liquid water. Super high resolution imaging will be able to look for warm spots, plumes at Europa, all these wonderful techniques that. that combine together to tell us, could Europa be the kind of place that could support life today? E si misyon an jwenn prèv lavi oswa menm kondisyon apwopriye pou lavi, sa ta ka chanje fason limanite konprann sistèm solè a ak potansyèl pou lavi andeyò de Latè. Dekouvèt la ta ka sèlman revolisyon syantifik, men li ta ka louvri nouvo avni pou eksplorasyon espesyal nan lavni. Siksè misyon Europa Clipper ta ka louvri wout pou pwojè ki pi anbisye, ki gen ladan potansyèl eksplorasyon imen nan planèt eksteryè yo. Misyon an tou mete aksan sou lidèchip ki kontinye NASA ki kontinye ap NASA nan eksplorasyon espesyal nan yon moman kote lòt nasyon, tankou Lachin ap fè pwogrè nan pwogram espesyal sa yo. Jodi a nou te prezante ou evènman enpòtan soti nan kous prezidansyèl k ap chofe nan Etazini rive nan efò rekiperasyon nan Florid ki frape pa siklòn Milton ak misyon istorik NASA pou eksplore Lalin Jipitè a. Chak nan evènman sa yo mete aksan sou politik mondyal, dezas natirèl, ak dekouvèt syantifik. Pandan istwa sa yo ap devlope, enpak yo ap fèt pa sèlman jodi a, men pandan plizyè ane k ap vini yo. Chanje lavni Etazini ak lemond. Pou lemoman, je lemond rete fikse sou narratif k ap devlope sa yo, kote tout moun ap tann pou wè kijan sa pral enfliyanse kou listwa. Se te tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou pou jodi a. Rete konekte pou plis enfòmasyon, mwen se Fabienne Divina. Mèsi dèske nou te jwenn tout atansyon. Ba nou yon like si w renmen videyo sa, fè kòmantè pou di nou sa w panse, e pataje videyo sa. Bòn jounen, a la pwochèn, babay.